Sa w ouvè djòl ou di la? Kisa m ouvè djòl mwen m di kisa? Ou di konsa oh, manman lougawou, mwen al di Sonia ou ka pran m tou, ou ka. Se pa manman azizwèl parèy ou a. Pa ranse avè m tande. Wè sè Sonia, je m si tèlman fè m mal. Mwen si tèlman m gad tele, m ap veye tout moun m wè, tout moun m wè k ap vin nan tele a, m toujou kenbe remot kontwòl la. Chak moun m wè pou m ka klap. Lè m gade m wè se pa misye. Defwa m konn fè nwit. Mesye! Ti mango a byen bèl wi. M ap fout manje tout. De senpleman m ap pot pou Natacha. Kounye a e afè nonm ni l ap regle. Pa mete l nenpòt kote non. Humm! Sa bon wi! Mwen menm, m gen pou m chache jwenn avèk Fedson. Sonia! Wi? Oh, m panse w pa la wi. Mwen la wi cheri. Oh. Ah, gade Sonson, bon nouvèl! Cheri! Kòman w ye? Nou byen gras a Dye. Oh, bon nouvèl, bon nouvèl. Ou jwenn li? Bon nouvèl, sè Sonia. Pa fè kè m kase non. Depi w vini la, w fè kè m kontan. Ban m pawòl, ban m pawòl cheri. Pou y al kwoke l. M mete ti nonm nan chache l. Si l pa jwenn li pou l ban mwen, pou l pou bak mwen, li pa janm konn si se mwen tou non. M pa ka chita la pou toutan non. Fò m pran lari an. E lè m nan lè moun ap retire po mango. E po mango a vitamin nan wi. Amen. Baby, m ka di w yon bagay cheri? Ou mèt pale cheri, m ap tande w. Avan m kòmanse. Wouyy! Pwomèt mwen w pap janm twonpe m baby. Cheri ou gentan konnen m pap janm ka fè yon bagay konsa paske ou konnen yon moun ki renmen yon moun li pa tap janm dakò pèdi tande baby. Ok cheri. E ou konn sa m te vle di w? E mwen menm ansanm avè w nou gen yon bon tan renmen e ou konnen m renmen w anpil. Nan tout moun m pase nan vi m resi jwenn yon moun m kapab rete pou m fè tout letènite m. Ou konprann? E mwen genyen yon zanmi m, yon zanmi m konn pale men ou konnen dèfwa nou konn wè, dèfwa nou pa konn wè tou sa. Donk li rete yon ti jan lwen m. Kounye a la, avantyè l vin lakay mwen. M konnen wè l vin wè m paske nou te gen yon bon ti tan, nou pa t janm pale. Pa di m se yon zanmi gason non. Ah baby, men tann sa m ap di w la. Pale. Kounye a la, lè zanmi m nan vini, li di m konsa ke non, e se yon bagay li vin di m ki trè enpòtan. M mande l kisa? Kounye a la, li di m konsa ke non, ou konn yon patnè k rele Sonson? Wi, ti patnè a mwen anba. M rekonèt. Ou konnen l? M rekonèt moun nan. Sonson, depi m wè w vin la, m konnen w kenbe dyaspora wi. Pase m kontan, m kontan, kè m kontan, pase m wè w vin la, gade m santi m an jwa. Di m non, di m sa k pase cheri. Sè Sonia, bagay yo tèlman di, bagay yo tèlman rèd. Sè Sonia, m chache misye nan tout ti kwen, nan tout zòn. M pa ka jwenn misye. Ou wè Sè Sonia, je m si tèlman fè m mal. Mwen si tèlman m gad tele, m ap veye tout moun m wè, tout moun m wè k ap vin nan tele a, m toujou kenbe remot kontwòl la. Chak moun m wè pou m ka klap. Lè m gade m wè se pa misye. Dèfwa m konn fè nwit sè Sonia m pa dòmi. Men Sonson, ou pa chache l nan gwo bagay plat la? Gwo bagay plat kòmsi pou kenbe kontwòl la, kòman l rele ankò? Nan televizyon. Men ou pa chache l Sonson. M di w chache l nan radyo, chache l nan televizyon, gwo gwo bagay plat yo mete nan mi, bagay ou kenbe nan men w fè konsa tou. Ou pa chache l Sonson. Ou kwè m di w kenbe kontwòl la nan men w? Ah ou fè m dezole monchè. M mete w chache yon moun pou mwen kounye a w vini ou fè kè m kontan, anpi kounye a w ouvè demon, mwen m panse se yon bagay kounye a la ou pa kenbe kontwòl la byen. Ou pa kenbe l byen. Si w te kenbe l byen ou t ap jwenn li. Gade! Kòman sa l ye a? Ou pa konnen w annafè? Hein? Èske w pa konnen w annafè? Aprè tout sa w fin fè yo, ou pran, w al depoze poud, anyen pa mache. Kounye a w pran pòz dyaspora w. A vre? Ou pa wè w nèk wè m ou gentan pa ka rete pikan pike w, tèt ou cho! Ou gentan pa ka rete w ale, epi w pa janm tounen ankò, w fin vòlò lajan an. W ale w pa tounen, enben jodi a m ap mennen w ale. M ap mennen w ale jan w ye a pou yo ka wè figi w, pou yo ka wè vrè vizaj ou. Moun ki kote w ye? Kote w soti? Pitit, ti nèg sa fou dèyè mwen pou m renmen ansanm avè l. E m kwè li t ap koze m avan ke ou te vin pale ansanm avè m. Donk si m panse si l te bon moun m t ap gentan renmen avè l. Ti nèg sa fou dèyè m baby. E w konnen. Fon ti leve, fon ti leve. Piga se yon plan w vin pran m kounya la wap di m li fou dèyè w. Bèyè, m pa vle w mache, m poko menm fin pale ansanm avèw. M pa nan bagay sa paske ou di m konsa e èske m pap twonpe w. Gade yon jan wap pase pou di m pawòl la. Paske ou gentan di m konsa o non, li te gentan konn ap koze ansanm avè w deja. Ou mèt rive dwat cheri, mwen m pa gen pwoblèm. Jodi a la m ka ansanm avè w, ou pa asèpte ansanm avè m. Men sa pa pwoblèm si ou ta tounen al jwenn li. Mwen m pa gen pwoblèm non, m a ret pou kò m. W ap mande m kibò? Bon m poze w yon kesyon ou menm. Kòmsi se yon pongongon w ye? Ou se yon espedisyon? Kounye a kote m pase w nan leka a wi. Enben, ou gade kote m pa t ap tire lajan m nan. E nou menm sa yo ki gen foli dyaspora. Enben jodi a, m pran nou byen pran. Menm ou menm, si se ou menm ou t ap pran feeling. E pa di nou di se bayakou m ye. M ap moutre nou, m poko janm fin pran nou. M gen pou m fout pran nou. Enben, Gade aprè yo di jou m jwenn ou dèyè m nan map fout dekale w m pale w wi. Ou tripotay twòp. Bon kote sa m te di w lòtrejou pou te gentan al rele pou te gentan al rele manman lougawou parèy ou a pou te di l pou te di konsa m tap dekale l non e ou fè m manje poud la wi. Sè Sonia m tèlman chache misye. Dèfwa m rete m pa dòmi pou si tèlman m chache misye. Menm jan m di w la sè Sonia m chache l nan bagay plat la m chache l tout kote. Bon, Sè Sonia, m kenbe remot kontwòl la pou m di w chak moun k ap m wè k ap vini, m toujou ap veye pou m wè, lè m gade m wè se pa misye. Sè Sonia, bagay yo tèlman dwòl. Men, rezon ki fè m pase la maten an, Sè Sonia, se yon bagay ki pi grav toujou m pase pale ansanm avèk ou. Kounye a Sonson lè w vin kase kè m la jan m kontan la kounye a Dyaspora m wa lajan m nan? M pèdi lajan? Ah non se pa sa sè Sonia, se pa sa. Ban m di w, se yon patnè m sè Sonia. Mwen genyen. Men misye rele Kervens. Sè Sonia, pandan m t ap pale avèk misye avantyè, epi misye di m konsa, Li gon moun li pral met on poud pou li. Bon, lè m mande kiyès, li di m se Sonia. Kòman? Li di m se ou menm l ap vin mete poud la pou li. Men, lè m mande l kisa l te gen ansanm avèk ou, li di m o son de kesyon de tonton l ki se o pè rejiman, bagay sa yo. M tande ou te fè manzè on poud, pandansetan l t al mete poud pou ou, o li menm l ap vin retire revanj pou tonton l lan. Ou menm sa w di l? Sè Sonia, mwen pa di mesye anyen. Mwen pran pòz ke mwen, mwen kontan, mwen dakò de sa ke li di m nan. Kounye a mwen menm, m gentan konnen nan kè pa m m ap vin di w sa kanmenm, sa vle di pou w pa kite kou sa pase. E se pou sa cheri, kè w pa bezwen kase. Mwen menm Sonia, ou wè sa k te pase avèk lòt vakabon sal la? L ap pase pi rèd. Li pa di w kilè l ap vini? Se sa m konnen sè Sonia e li di m konsa nan semèn nan. Men nan semèn nan w ap mete w atantif, le fè ke li parèt sa vle di w ap veye l. Men sè Sonia m ansanm avè w wi sè Sonia. Si pa egzanp ou pa ka pran l, mwen menm m ka vin a zam mwen m tire misye wi. Cheri ou pa bezwen pè non, m bon pou, m bon sou tout kou nen. Ou pa bezwen pè. Mwen menm Sonia t di w sa. M ap fè l boure l jan w wè m te fè Pareji a boure l. M a lavi malfektè. Ou pa konn lavi malfektè pa long? Non. Lavi malfektè pa long menm. Bon m ap touye l la wi. Ou pa menm bezwen manyen l. M ap tèlman fout li bwa nan bouda l. Bon, anben, antouka sè Sonia M ap touye l la, mwen menm ki di w sa. Mwen pa t gentan ekri maten an, m razè anpil wi. E nòmal. M ba w yon valè lajan deja pou w chache l mwen nan radyo, ni nan televizyon, ni nan bagay plat ou konn pase men an. Ou chache l kote? Kounye a w vin gen yon lòt lajan ankò? Sa vle di vòlò a te pran pe, ou menm ou vin pran pe tou? Talè, kisa w ouvè djòl ou di la? Kisa m ouvè djòl mwen m di kisa? Ou di konsa o manman lougawou, mwen al di Sonia ou ka pran m tou ka. Se pa manman majiswèl parèy ou a! Se konsa pa ret avè m tande. Frekan. E Sonia gen foli dyaspora wi. Ala gon blòk sou tèt ou wi. Si m jwenn yon blòk m ap la gon blòk sou tèt li wi. M fè w kite foli dyaspora. Wè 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 sa manman lougawou a fè wè. Ou genlè konnen sa ap rete konsa. Ok! Kounye la li vin manyen dyab bounda ponyòl la. Ou vin manyen bounda wi. Bravo se se youn kap fin ake lòt. Oh baby M poko menm fin di w sa m ap di w la menm ou ka imajine w pou dat m ansanm avè w ou genyen m rete ou pa genyen m rete wi s on reyalite pase li te konn ap koze ansanm avè m depi byen lontan m pa t menm ko pou m te rekonèt ou m pa t menm ko konnen w depi lè mwen menm m konnen ti patnè sa t ap koze ansanm avè m. Sa vle di ou pa gen rezon pou w fache pou sa. E mwen k pèdi wòl mwen m te vin di w sa. M pa t menm gen dwa pou m te di w sa menm. M te sipoze kenbe afè m sekrè. Kòm lè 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 yon bagay pase m konn rele w m di w sa, ou pa konn fache. Bon jodi a la m pa konn sa k pase w. Si m di w sa sèke w ka ban m yon konsèy, kisa pou m fè. Paske m gentan konnen m se mennaj ou, ou se pou mwen m pou ou. M kapab di, m p ap ka fè nenpòt bagay. Paske m sou kontwòl ou baby. Sè Sonia, mwen fè tout sa w te di m fè a. Mwen chache l, mwen chache l e mwen pwomèt ou Sè Sonia, nan semèn nan la, m pa ka pa jwenn misye pou m pote l pou ou. Ou konnen, ou pa bezwen fache pou sa Sè Sonia. M ap pote l pou ou. Ban m di w yon bagay. Sa vle di ke tout lajan sa m gen nan men m, ou pa chache vòlò a pou mete ban mwen. Kounye a ou menm ou retounen ou vin pran. Ou konnen tou piyay la fini. M pa gen lajan m pral bay ankò non. Tande pitit gason. Non sa pa nouvèl. Sa pa nouvèl paske ki nouvèl. Afè m tande nonm ap vin mete poud. Mwen m ou pa bezwen pè pou sa. Nouvèl sa ou pa menm bezwen pote l ban mwen. M pa bezwen pè pou sa. Pou nouvèl m konnen ou t ap pote ban mwen. M konnen ou te vin vòlò a. Kounye a men ou parèt se lajan ou vin mande. Ki mele m ou anben ou menm ki fè m fache visye. Sa k gen menn? Ou konnen peyi a maten an la wi. Depoze. Kounye a m wè w ap met ke pi devan dèyè kounye a sa k pase la menm? Monchè konn kòman bagay yo ye. Se pa mwen ki ta vin di w konsa non. Anben di m non menn m pa konnen menn. Vye woul man kòb mwen konsa baz. E sou kòb sou woul man kòb ou ye? Monchè sa w konnen k pase menm? E mwen genyen yon ti eleman ki rele Fedson. Fedson nan, m konnen li renmen avèk pitit mwen, ki se Natacha. Men li pa janm konnen si m konnen. Kounye a la mwen menm, m abiye an dyaspora pou m ka konprann èske se vre li renmen avè l vre. Kounye a m al sou do pye l lè m kwaze ansanm avèk misye, misye di m konsa wi li renmen avèk yon tifi ki rele Natacha men l pa janm konn si e pitit mwen. Monchè, ou gen gwo dosye sa ou pa lage l nan men m deja? Ou deja konnen sa m fè pi byen, e vye rat m ye anba pay m ye. M ap chonje yon fwa vre, m te wè yo vre. Ou mèt lage dosye a nan men m, m ap ede w jere sa kanmenm. Enben, m pa bezwen fache pou sa, bay tèt ou pwoblèm. Fanm nan pou ou, fè sa w vle. Epi, m avè w lontan, cheri. Ou pa gen doub rezon la pou di m al jwenn li. Li pa mennaj mwen, li pa anyen mwen. Sof ke pale nou konn pale. Men cheri, ou pa bezwen fache tande. Vini, vin chita, vin chita. Kanpe, baby. M p ap kanpe. Anben pitit gason m pa gen pwoblèm. M ap lage dosye a nan men w, w ap siveye Natacha pou mwen. Kèlkeswa kote w wè l ap pale ansanm avèk Fedson, fè m konnen. Paske se ansyen veteran m ye, fòk mwen pran l. Se yon tifi m renmen anpil, manman an pati kite l nan men m tou piti. Se mwen menm ki fanm, se mwen ki gason. Ou konprann? Kounye a menm nan bayakou, m lage m. Ou konprann? Pou m ka fè edikasyon l. Aben, kounye a la, m pa t janm konnen si l te gen gwòsè degre sa anba pye l. Talè, talè. An, a vle di, e de pawòl di la, mwen pa ka konprann li. Sa k pase? Ou di ou se fanm, ou se gason. An, men jan m ye la, ou gen kou pou mwen. Kòman si m gen, sa misye di la? E pa de koukoun m ap pale w non. M di w se mwen k fanm, se mwen k gason. E kòmsi m pa gen fanm. Madanm mwen t ale depi piti. Pitit, kite pitit la piti nan men m. Se mwen menm ki ap okipe l, se mwen ki fè tout bagay. Sa di ke m vle di w konsa, li poko fin fè e tèmine klas li, li pa ka al nan renmen kounya. Sa di depi ou wè lap pale ansanm avèl se fèm konnen, anpi map jere w. Monchè granmoun ou konn sa ye. Dosye sa vre map jere l pou ou. Wap jere l mwen. Men sèlman, dosye tripotay li pa fasil. Non map peye w monchè, map peye w. Bon depi lontan ou deja tripotay deja. Ou konnen ou deja, ou pap kite tripòt ou. Men map jere dosye a pou mwen. Map peye w, map peye w. Map peye w, map peye w, pa gen pwoblèm. M pap ka ret anpil non, ou konnen fò m al travay. Ou tande? N ap rewè ankò. An n ap rewè gason m nan. Pa gen pwoblèm. Ok. Nenpòt sa k tonbe anba ou bri. Ok gason m nan. Mesye granmoun nan di l se fanm li se gason. Li genlè gen koukoun. Tchaye w granmoun sa mesye. Afè dosye Fedson sa m pral jere pou li. L ap fè pitit la pèdi bon tèt li. E granmoun sa konn byen peye m vre, m pral jere djaz la. Bon, m chaje zam mwen. Kounya papa m banm tout chay Natacha pote. Apre de jodi kounya depi Natacha vin la a on nèg map mande Natacha kotel soti a nèg sa.